peyi a anliy yo, mwen salye Ayiti, mwen salye tout fanm vanyan k ap lite pou sove souverènte Ayiti, tout manm direktwa KOFAVA, Kowalisyon Fanm Vanyan, e de konsè ansanm avèk yon seri de òganizasyon fanm k ap batay ansanm avèk nou, nou salye yo tou. E jodi a, m panse nou, antanke prezidant KOFAVA, Kowalisyon Fanm Vanyan, nou pran lapawòl, se jis pou nou ka rekadre pozisyon nou te pran sou kriz lan pa rapò avèk gran evolisyon ki te fèt swit avèk pwopozisyon ke nou te fè pou te gen yon kolèj prezidansyèl ki te monte kote nou te pwopoze pou kolèj prezidansyèl sa te gen 7 manm, men se byen domaj li pa gen 5 manm, men kanmenm se yon konsansis, m panse li gen se yon kolèj prezidansyèl de 7 manm e 2 obsèvatè, kidonk m panse enstalasyon an fèt. E nou twouve nou menm anndan KOFAVA, li plis ke evidan e nesesè pou nou vini devan laprès pou nou felisite mesye dam yo ki bay tèt yo an olokos pou monte konsèy sa. Paske kèlkeswa sitwayen ou sitwayèn ki aksepte mete men yo nan pat la, nan kriz sa, konnen se yon sitwayen, m panse, ki gen anpil bwavou e ki gen anpil fòs, paske kriz lan vrèman fewòs. E n ap di avèk mesye dam yo, sa k gen la, li plis ke sa nou konprann nan, sa nou wè a. Paske koze ensekirite a, li deja twòp, m pa bezwen di nou pou asistans sosyal, paske gen kantite moun ki nan lari, kidonk fò nou teni kont de gouvènans ke nou pral mete sou pye a. Paske premye minis nou pral chwazi an, premye minis nou gen pou nou chwazi an, se yon premye minis ki dwe respekte tout nòm ki dwe respekte antanke yon sitwayen. Pa bliye, nou se kolèj prezidansyèl la, nou se laprezidans. Men CSPN nan, se sou do premye minis lan l pral ye. Kidonk, si nou fè chwa de yon premye minis, premye minis sa dwe asire, 1, sekirite nou, 2, dwe gen lalwa kòm yon bousòl. Se sa k fè nou menm anndan KOFAVA, nou vrèman pwopoze pou kolèj prezidansyèl la pou l gen yon rega favorab sou chak grenn kandida ki genyen pou ale nan eleksyon e anndan kolèj prezidansyèl la pou premye minis lan. E sesi n ap mande ansanm avèk kolèj prezidansyèl la tou pou nou etidye yo, ka yo youn aprè lòt e trè byen. Pa al fè chwa sou emosyon oubyen fè chwa sèlman sou pakt damitye ou de politik denfliyans entènasyonal la, men fè chwa k ap bon pou peyi an. Paske yon premye minis, yon bon premye minis k ap pral ede nou nan CSPN nan, m vrèman konnen l ap itil nou ansanm avèk sosyete a, l ap ede nou sòti avèk kriz la. Kidonk se tout sa yo ke nou te genyen pou nou te di ansanm avèk sosyete ayisyèn nan, se tout sa yo nou te gen pou nou te di avèk tout mesye dam yo ki nan kolèj prezidansyèl lan, ki gen pou yo fè yon chwa krisyal, yon chwa vrèman ekstraòdinè, yon chwa enpòtan pou peyi an. Sèt, nou wè gen yon matrakaj k ap fèt. Bon, nòmalman nou konnen anndan akò a, nou te li akò a, nou te wè anndan akò a kòman pwosesis yo te dwe respekte pou nou te chwazi yon premye minis. Bon, jiske la, nou menm anndan KOFAVA, nou vrèman pa swete se ta konsa li ta ka ye, paske te genyen yon ansanm de prensip ki dwe respekte anndan akò a, etap yo te dwe respekte yonn aprè lòt pou chwa premye minis lan. Ann espere ke nou menm anndan kolèj prezidansyèl lan, nou vrèman teni kont de nivo anplè kriz lan ki genyen la. Merci beaucoup. Se te avèk nou Manouchka Jules, prezidant KOFAVA, Kowalisyon Fanm Vanyan. Mèsi.